avèk nou. Enpòtan. Atis la gen dwa ap frape. Èske w wè sa m ap di w lan? Atis la gen. Nou la. Ou konprann? Men, lan, pou mwen menm, lan rap state la la, lan nèg mwen, lan moun mwen gen chans mwen tande yo, koz gen nèg, jan m di w la, gen lòt atis ki bon. Gen k ap frape di, men yo poko blow up. Ou poko, yo poko blow up, ou poko tande yo. Men, lan sa mwen jwenn chans mwen tande yo, m kapab di, se Max Flow. Ok, Max Flow. Max Flow toujou nan lis wi li menm. Alèz, Max Flow toujou ap frape tou, misye bon. Ok. Se Top Son. Ok. Biggie toujou frape tou nan sans pa l la. Ok, Biggie. Sa w konnen k genyen, men ki pwoblèm ki vin genyen? Rap state la, rap state la, jan rap state, e sa k fè m di w, fò nèg yo fè yon ti pase men lan rap state, paske rap state la rezime an Florida, m pa konn si w wè sa. Non monchè, bon Mexico, rap state la, èske w sonje lè te konn al nan rap forum lontan an? Se menm mouvman sa m santi nèg yo pral kreye nan Florida a. Alèz. Paske ou jwenn yon pakèt rapè, ou jwenn nèg yo motive, ou jwenn nèg yo renmen sa y ap fè a. Alèz, alèz. E lè w ap gade love la, nèg yo pa ba moun love plastik. Lè nèg yo avè w, yo avè w. Yo avè w. E konsa m wè l. Ou di ou bay Topson, Maxo epi Biggie Style. Ki lòt 2 ankò? Biggie Style, e Master Brain. Ok, Master Brain. Epi nou gon lòt nèg tou baba, misye bon wi. Men moun yo pa tèlman dekouvri misye, men misye se plis bagay sosyal li plis chante, moun yo pa tèlman dekouvri misye. Misye, moun yo plis konnen misye tankou sou non Bòs, tankou nèg ki ka ki yon bagay. Men m tande majorite travay misye, m wè misye. Ok. M ap pale de Tiwa. Ok, Tiwa. Ok, Tiwa. Sa vle di, Big Fa pa nan lis ou a? Big Fa tou, an menm tan, Big Fa. Ok. Kounye a, si w ap chwazi 5 nèg ou jije bon k ap travay, men travay yo poko rive sou moun. E lè nou di kòve a, gen moun ki panse se zon gen a moun. Paske sa nou vle fè, nou vle kreye yon bagay menm jan l te ye lontan an menn, fòk rap la gon kote menn, pou moun al tande mizik moun. Menm jan te gen Rapwoche, menm jan te gen Hip Hop Street, menm jan te gen emisyon Gandhi a, fò nèg yo konnen lè gon bagay ki fèt, Blaze One ka al yon kote, misye ap reprezante rap. Alèz, alèz. Pase si l pa fèt konsa, nèg ap toujou vin fè sa yo vle nan mouvman an. Pase gen yon nèg gen dwa moute l pale de Blaze One nenpòt ki jan li ye, pa gon nèg k ap defann li. Fò nèg la ka konnen sajès travay li, li dwe sajès respè. Gandhi travay li dwe Gandhi respè. Blaze One travay li dwe Blaze One respè. Se pa zen l gen a Blaze One, ni e pa patnè l patnè Blaze One non. Gen de moun se yo k fè w ka rap jodi a. Alèz. Fò w ka respekte sa. Ok, ti ta si n pral nan lòt lis la. Tankou lan lis Ayiti a? Non, lis nèg ou santi k ap travay bò isi a men travay yo poko rive sou moun. Tankou nèg k ap travay, k ap fè kòve? Yeah. Monchè, m pa ka site non koz m pa tèlman konnen yo byen. Ok, pa gen pwoblèm. M pa fin tèlman konnen yo byen, ou konprann sa m ap di w lan non. M pa konnen. E tou m pa plase tou pou m dekouraje ankenn moun. Koz m konnen depi nèg la ap travay, Vouloir c'est pouvoir, depi moun nan gen volonte, depi se pa daso li ye, depi li gen talan, sa k rele talan pur la, m konnen qu'il pleut nenpòt lè a, l ap rive kanmenm. Ok. Si w t ap fè yon top 10 atis Ayiti, se kiyès ou t ap, ki t ap vin nan tèt ou anvan? Yon top 10 atis Ayiti? Yep. Moun ki t ap vin nan tèt mwen anvan, li t ap Wood Terrible. Wood Terrible, ok. Dezyèm. Dezyèm, dezyèm, dezyèm. Terrible. M ap kite w reflechi, paske gen m ka di w m pa vle ba w poul. Wood Terrible, Big Jim. Ok. Wood Terrible, Wood Terrible, Big Jim, kiyès ankò? Wood Terrible, Big Jim. M te ka pran PIC tou. Ok. PIC, Wood Terrible, Big Jim, PIC. Epi gon lòt MC ki rele, gon MC ki rele, ou ka pa konn misye, men misye nan yon gwoup ki rele Vivag. Ki rele Pè Rasin. Oh, m pa konn misye. Yeah, ou pa konn misye, men w ap konnen l kanmenm, on lè. Pè Rasin. Konprann Pè Rasin. Apre sa, tout rès yo, tout rès yo e atis oskou. E atis, non m vle di w. E atis. Pase mwen pa di Dezas, mwen pa di D-Shine. Dezas gentan anndan m deja. Dezas se vètè nimewo 2. Pase m panse Dezas ou ta pral di m an premye. Ou wè depi m di ou tèrib, m di Dezas. Ou pa tande sa m di w, m di w konsa se plis underground. Ok. Favori m yo se plis atis ki underground. Paske m pral eksplike w yon bagay. Lè w mande tout atis, ou gen dwa mande tèl nèg w ap fè entèvyou, ki atis li pi renmen? L ap di w Fantom, l ap di w Wendyy, l ap di w dis, l ap di w dat. Men l di l ap di w, pandan l ap di w li, l ap di w Fantom, l ap di w Wendyy, l ap di w sesi, li pa renmen yo vre non nan kè l. Non m konn, non, se kesyon nèg yo bay plis manti. Gen nèg se atis ki mouri yo renmen, gen nèg se dat li te renmen, se G-Bobby. Alèz, se ipokrizi. Epi pase nèg la mouri, pase m jwenn anpil blòf nan kesyon sa. Alèz, se ipokrizi sa ki genyen an. Ou konprann frè m? Sa vle di, tout moun sa yo, yo gentan pase deja, yo gentan fè non yo. Ou konprann? Prezantasyon an gentan fèt. So kounye a la, m plis a la rechèch de nouvo talan, m plis gade nouvo talan. Ou konprann? Paske m pa ka rete tout tan pou m ap lonmen non Fantom, pou m ap lonmen non Wendyy, pou m ap lonmen non Baky, pou m ap lonmen non D-Rozy, pou m ap lonmen non Trouble Boy, pou m ap lonmen non bagay. Pandan moun sa yo gentan fè travay pa yo a deja. M plis aksantye sou lòt moun k ap gade sou moun sa yo, k ap gade wout moun sa yo. Èske w wè sa m ap di? Ok. Ok. Gen moun ki di Blaze-One pa janm pran atis pou l eseye travay avè l, li di se Blaze-One ki vin atis sa. Èske se paske w santi ou poko pa vle bay atis yo manti, oubyen tou ou poko vle vann nèg yo rèv? Paske Blaze-One te ka pran yon atis li di ok m kenbe men w nan wout mwen ye a, m ap mennen w nan wout la, atis sa se atis Blaze-One. Monchè ban m ba w men. M tèlman wè kòman yon atis ta sipoze viv, yon atis ta sipoze ye, e sa k fè m pa vin ranse avèk atis pou m di m ap fè sesi, m ap fè sela. Paske lè w di w ap siyen yon atis, ou kanpe avèk yon atis, ou konprann? Atis la gon e. But mwen menm, m ap travay toujou. Kisa m ka ba yon atis? M ka ede w fè videyo, m ka ede w fè ti mizik, jwenn studio pou mete vwa. Men se pa sa. Ou konprann? E pa sa ki vrè, vrèman bezwen atis la. Èske w wè sa m ap di w lan, gran frè? M la, m la, monchè, m la. So, le jou m kanpe pou m di a, m kanpe avèk tèl atis, atis la, l ap byen kanpe, l ap bon. Ok. Kounye a ann di, Blaze One gen plis ke 12 oubyen 10 an karyè, si w t ap refè Blaze One nan, kisa w t ap chanje lakay ou? Si m t ap refè Blaze One nan, m pa t ap chanje anyen non menn. Pi wouye, pi koupe menn. O sa vle di ou t ap just kite Blaze One jan l ye a epi ou t ap avanse? Alèz, m t ap toujou menm. Paske, nan sans mwen di chanje a, ou konnen lè w ap grandi gen de erè w fè. Gen de erè w fè, ou konnen ok, kyèt mesye, si m te pi mati nan epòk sa a, m t ap fè plis bagay. Paske, gen de moun ki panse lè w chanje, e pa ta di Blaze One ap yon lòt moun, se toujou menm Blaze One nan, men pa bliye, gen de bagay ou te erè lè w te fè nan NJS, ou p ap fè l pandan Blaze One kounye a. Gen de manti yon nèg ba ou, kounye a la kyèt w ap al ase mati pou di kyèt, sa misye ap di m nan la a, m tande pawòl sa yo deja. E nan sans sa m vle pale w. Alèz. But ou konnen, erè yo. Erè yo se yo menm ki fè w, sitou lè w rekonèt li. Èske w wè sa m ap di w la? Ok. Ou konprann? But gen de erè ki fèt, nou konte pou nou pa fè erè sa yo. Tankou m ap pale w de erè, erè lan. Nèg ap vin vann nou rèv. Nèg ap vann ou rèv, nèg ap vin negosye mal avè w. Èske w wè sa m ap di w la non? So gen de bagay pran nan men moun. E sa k fè jan w wè m di w lan, e sa k fè m pa pral pran yon atis pou m al vin pase l nan betiz. Ok. Pou m vin pase l nan betiz, pou m di. Tankou epòk lè m te avèk Tizè a. Epòk lè m t Haitian Fish. Gen lòt gen lòt atis ki tèks mwen ki konn di m tèl bagay, tèl bagay. M pale avèk atis la straight up. Ou konprann? M di atis la, a pa rete sou sa paske, ou konprann, pa gen anyen k ap abouti vre. Pa gen aterisaj, ou p ap janm wè kawotchou. Ou konnen lè avyon pral ateri fò w wè kawotchou l. Ok. M di, avyon p ap ateri e ou p ap wè kawotchou l. So, pa gen anyen k ap fèt menn. Enpòtan. Ok, moun ap pede di poze kesyon sa. Kisa Blaze One gen a Izolan? Paske gen de istwa m konnen, èske w ka ba nou yon ti limyè? Paske pa bliye, moun yo, yo toujou gen de bagay y ap di, men yo pa konn vrè vrè pwoblèm nan. Kisa Blaze gen a Izolan? M pa gen anyen a Izolan. Izolan gen avè m. Sa m ap di a ou konnen l tou. Si Izolan tjou lan kè l, avèk konsyans li, l ap konnen Blaze One pa gen anyen avè l. Ok. Mwen menm, m gon tanperaman, depi w di m A, m ap di w B. Ou konn sa? On lojik sa, e tanperaman gason. Depi w di m A, m ap di w B. E m ap di w C, D, E, F. Ou wè sa m ap di w lan non? Ok. So, misye pa ka mete nan tèt li, tout moun ka konsa devan l. Ok. E Blaze One menm yon fwa l pa t janm pote bòl ble l bay misye. E dayè, ou te avè m nan geto a, ou konn tanperaman Vètè, ou konn Vètè a son nèg. Vètè se e lan afè pa l sèlman li alèz. Li pa janm alèz. So, M te fè yon mizik. Anvan m te fè mizik lan, misye t ap voye monte. Atis la t ap voye monte. Lè m santi mwen atis la e avè m l ap pale, atis la pa ka rive klè. M tou pale avèk atis la klè mwen menm, èske w wè sa m ap di la? Ok. Men se avèk atis la, paske atis la poko janm wè m yon kote, kit mwen te pou kò m li te avèk kleng li, pou l te oze vin tire kou sou mwen oubyen avèk Non, ok, yo tire kou sou a. Moun pa tire kou sou granmoun, pa tire kou sou granmoun, monchè. Yo fè anpil, yo fè anpil lòt atis sa. O tire kou sou atis? Yeah, yeah, menm kleng nèg sa yo la, Robinson, bon ou konnen l monchè, sa w ap fè la Robinson monchè, ou konnen. M pa konprann sa w di a, pou nèg yo pa rive yo tire kou sou yon atis, ki sans sa gen la? Ou pa konnen, ou pa konnen anpil, anpil nan nèg BPC yo, anpil nèg nan BPC yo, depi yon nèg bif yo, oubyen ou ta gen yon ti pwoblèm avè yo, pandan yo. Nèg yo ap tire kou sou fanatik, nèg yo pa tire kou sou atis, nèg yo ap tire kou sou fanatik. Y ap tire kou sou fanatik? Wi, ok, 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 valè atis konn vin nan BBC. Nèg yo konn fè ti pale, kijan fè moun nèg ap pale, ou di Blaze desann epi pou nèg tire kou sou li. Nèg ap tire kou sou fanatik, pase pa bliye, men sa nèg yo pa konprann. Non, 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 Robinson monchè, e pa vre papa. Nèg yo pa ka tire kou sou Blaze One. Yo try, but yo pa kapab. Bon, nèg yo konn eseye tire kou sou ou? Yo try lan may yo, men yo pa kapab. Paske Blaze One pa grapyay. Ou pa wè, ou pa sonje lè Baky, lè Brital te di rap pa gen, lè Baky te di rap pa gen mèt, lè Brital te di game lan gen mèt, li te choute sou fon mizik li clash Baky, ou pa t wè menm lan kòmantè gen moun k ap di, ey Baky pa reponn non, pa reponn non. Koz yo konnen tanperaman anpil nèg, alò m pa di Brital ta wadèvè. Ta pral bat Baky non. Ta pral bat Baky. Èske w wè sa m ap di w la non? But ou konnen blòk la, kòman blòk la ye. Gen ti Non, m tande. Mwen menm, si e pou sa m konn nèg yo solidè. Gen tizè k te ka fè l. E genyen tou, gen bagay tou on tizè fè tou, ou konnen tou se atis la ki ba l lòd pou l al fè l. Se pa nèg la ki kanpe lan pozisyon l ki di a bon m pral tape tèl nèg, m pral tire kou sou tèl nèg. But se atis la. Men men menm, jan m te kanpe a, lan game lan, nèg pat ka fè l, nèg pat ka. Ok. Ou pa sonje epòk Bif Rock Fam, Barikad, ou pa sonje jan lè yo te kraze Topi X, pandan Topi X yon kamyonèt pral ka fè rale Topi X lan do. Gen de bagay, gen de bagay Blaze One, moun yo. Men, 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 ban m eksplike w frè m. Ou wè jan m ye a la, m te toujou mete sa lan tèt mwen. M te toujou mete sa lan tèt mwen. Èvè nèg lan game lan ki ta oze fè yon bagay tankou pou di sispèk mwen e mwen menm, mwen menm k ap vanje w a men pa m. M pa pral lan voye moun e m pa bezwen lan fè game ankò. Yo mèt pran m pou yon lòt pèsonaj. Men respè pa m lan pa gen nèg k ap vin pase l anba pye. On nèg tankou k ap vin fè teyat, vin avèk ti kleng, ti kleng kaka pou vin lonje kou, vin fè teyat. Non, mwen pa gen bagay sa mwen. Men si se. Ou konnen papa, bagay ba atis kou a. On nèg pa ka bay atis kou papa. Sa vle di, menm moun nèg a gen dèyè bannann li an, atis la gen dwa genyen l tou wi. E sa fè m di w pou nèg yo bay atis kou. Nèg yo a gen dwa ba yon atis, yon ti atis zòbòy kou. Yo plede fè l, yo plede fè l. Men, dans le cas de Vètè, il était toujours différent. Tèt chaje. E sa vle di, kounye a an di, an di nou, paske m konn nèg yo goumen anpil, m konn nèg yo dèfwa gen de bagay nèg yo fè, men pou yo nèg yo ba yon atis non l gentan ap site kou, pou mwen menm li difisil. Ah bon te gon festival rap kreyòl ki tap fèt bay tou dènyèman lan pak kanasik ou pat tande nèg yo te rive sou PIC. Non kounya la, kounya la Blaze men sa w pa konprann nan, men ki konfizyon atis yo konn fè, ou wè lè w ap pale gran papa fò w gen repondong wi, ou menm ou gen la nèg pa ka rive sou ou paske sa w di nan mizik la gen nèg k ap vin try ou, èske w konprann sa m vle di w la? Men kijan bagay la ye, Gen de nèg yo tèlman sou moun, pase gen de pafwa papa, nèg ki de atis yo, se de nèg yo sou moun, se pa atis la k konn di l al bay moun kou non, li bezwen montre bòs la, l ap fè travay la, li aji kòm chen cho. Dèfwa atis la pa menm konn rann kont sa l ap mennen. Men tou, dèfwa sa nèg yo pa konprann, si w di yon bagay, fò w ka asime sa w di a, pase gen nèg k ap try ou nan lari a baz. Alèz. Bon, mwen menm, jan m te kanpe a, jan m te kanpe a, pa t gen nèg ki te ka eseye ale vwa try. Ou konprann frè m? Imajine w, m te gon avantaj, nèg ki te konn toujou enmi nèg sa yo te konn toujou nan do m. Tankou nèg ki te arete Izolan an. Lè misye te fè mizik pou ki nèg yo arete Izolan. Ou pa t konnen se Sanlòd ki te arete misye? M konnen monchè, m konnen. Sanlòd te nan do m li te ye, lan staff mwen, lan staff management mwen, tout bagay. Sa vle di Blaze One te toujou un homme à part parmi les foules. Sa vle di nèg la te konn toujou gon pakèt kesyon a poze, chet m pa ka fè misye nenpòt bagay, koz misye gon pakèt tilandeng, misye gon pakèt sè avè l, ki p ap pè pou vin fè m nenpòt bagay la lakay mwen. So kounya la ou vin oblije, ou gade m. Ou ka jis fè bagay pandan m vin jwe lan blòk ou m pral ou tire wòch dèyè machin, tire boutèy dèyè machin. Men rive sou wa a, sou anperè a an pèsòn pou di m 10 dat. Pa genyen l ma nigga. E jiskaprezan p ap janm genyen l pou jiskaske m antre anba tè sa a. Wa. E m toujou di l frè m. Nou tande. E sa k fè mwen menm m pa janm oze m. M pa janm oze m. Pa gon nèg ki ka di Blezon te vini l te vin ba l kalòt. Non monchè, kijan fè moun mache ba moun kalòt la? Ou janm tande m lon bif? Non, tande, Blezon, si w pa, si w granmoun ou fè respè w. Pa gen nèg k ap vin ranse avè w, paske sa nèg yo pa konprann nan. Se ou k fè nèg, ou jan w te di yon bagay nan mizik, respè pa kalori. Depi w pèdi l, ou pèdi l nèt. Gen de nèg, kijan fè, yon nèg gen dwa wè nenpòt moun nan lari baz, li pa gen dwa tire kou sou ou, bon e granmoun ou ye. Paske pa bliye, moun nèg la gen dwa gen tandans li pral pote plent lan, nèg sa se tizò li ye. E sa l ta dwe ye, men e pa sa l ye vre. E pa sa l ye vre lan reyalite Ayiti a. Ou konprann frè m? Sa vle di ou gen dwa pa konnen, ou pull up e lan moman, atis la te gen dwa de twa lòt klik li avè l epi sa w tande a yo anvayi w. Li fèt souvan, li fèt toutan, ou konnen l. Ou te konn Non, men kounya la, si w konnen w ap fè game, gen de jan w ap pale, gen de zòn, si w pral pase ladan yo, fò w tou aranje w tou wi. Èske w konprann sa m di w la? Ok, si yon nèg ap pale Blaze One mal, epi l al ti plas Kazo, Dezas wè l, Dezas p ap demare l? Non. M pa fè Dezas p ap fè l anyen. Nenpòt sa l ta di de ou a. M pa fè nèg la anyen, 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 anyen. Ou t ap kite l ale. Lè Mechans-T te fè mizik lòl li a, li t ap mache, li t ap eseye try pou l fè yon buzz, pou l di Blezon, Blezon bat li, Blezon vin bat li ak ling li, e te manti menn. Èske w wè sa m ap di w la menn? Sof ke misye te afiche avè m, gon blòdè ki di misye vin al mande wa padon. Kounya la menm rete kay Moyiz. L ap kouri pou l prese ale paske vizaj nèg yo dòl. L glise lan mach eskalye a. Men, sa pa ka te wè Blezon anfas li ki te vin fè l diskite, fè l dat. Men nèg yo. Nèg non, pa okipe misye. Koz son mizik li ye. Nèg a se trip l ap trip sou tout atis. But men menm m pa pral fistre pou bagay sa yo. Gen lòt atis ki gen dwa wè yon nèg bif li, yon nèg choute sou li. Men menm lè yon nèg di yon mizik ou bif mwen, ou choute sou mwen, e ri m ri. M pa pral rayi w. Paske se rap li ye menn. Nèg la fin. Paske e sa m pa di, paske gen de pafwa, nèg yo di w bagay nan mizik, e trip y ap trip wi Blaze, ou konn sa tou? Poukisa m pral bezwen goumen a nèg la pandan lè nèg la wè m nèg la pral vin ban m respè. So m pa gen pwoblèm avèk Izolan menn. Ok, Izolan yon frè, Izolan ap fè game, m ap fè game. M gen dwa petèt M gen dwa petèt pa lan pozisyon Izolan, lan pozisyon Izolan ye a. M gen dwa pa pataje pozisyon sa. Non lojik, ou gen dwa sa tou. Alèz. Men m pa gen pwoblèm avèk misye menn. Se vi misye, misye ap jere vi l jan l vle. Dayè, gon pakèt moun, gon pakèt moun ki manje se akoz de misye, ki bwè, ki dòmi, ki leve se akoz de misye. So m pa ka rayi misye, brother. Enpòtan. Trè byen. Kounya la. Anpil lòt atis yo menn. Ok. Kounya la. M konnen m depi Ayiti frè m pa konn egri nèg. M pa egri pou kisa? Bon, ou viv nèg la viv. Paske ou konn sa fè jodi a n fè entèvyou sa, gen de moun lè yo sou entènèt la menn yo pa konnen si Blaze One gen tanperaman sa, paske moun yo se gade y ap gade yon bagay y ap di de sa ou di a. Paske gen moun ki te di, ok, poukisa Blaze One al nan entèvyou e Franco Love li pale konsa de Robenson, men yo pa t konnen Blaze One te gen yon pakou a Robenson, Robenson te konn ede Blaze One, Blaze One te konn ede, nou te dakò, nou te travay ansanm. Paske moun ki sou entènèt yo, yo bezwen nou vini, nou ap goumen. Misye ap goumen a misye. Pandansetan, lè albòm sòti, yo p ap achte yon albòm. Lè w ap jwe, yo p ap al sipòte w. Lè gon aktivite k ap fèt pou jwenn sipò, yo p ap al jwenn sipò a. Sa vle di, dèfwa, mwen mwen kontan, jodi a la m jwenn yon Blaze One a tout moralite l, ki konprann bagay yo yon lòt jan, ki wè lavi a yon lòt jan e ki konprann se paske nou p ap regle anyen serye ki fè bagay la ka konsa Ayiti nan moman sa. Alèz. Sa vle di, nou p ap janm ka panse menm jan an, Fòk nou dakò pou bagay la chanje. Paske nou menm nou fè efò pou n milyonè deja. Nou fè efò pou n pa janm razè nan lavi nou. Se paske peyi nou pa ankouraje sa k bon. Yo plis ap siveye de malè nou. Pito si yo Blaze One joure yon moun la, yo pral wè blogè yo pral poste l. Men yo pa janm poste link album Blaze One nan. Menm. Yo pa janm di Blaze One gen tèl pwojè. Yo just ap tann pou Blaze One vini joure yon atis, pale de li te bay atis yon kalòt, pale li te wè sesi o Blaze One nan vin nan live, li gen buzz nan menl, pa gen youn moun kap sipòte. Alèz, pa gen sipò. Ou konprann? Sa vle di menn, mwen menm map rete poum remèsye w baz, paske m wè son lòt Blaze One totalman. Kounye a la, ki next pwojè w gen aprè bagay sa? Albòm nan fin sòti, paske w di w gen pwojè pou desann Ayiti, gen bagay k ap planifye, e ki next pwojè w gen k ap vin aprè sa la? Bon, next pwojè yo e video, m still toujou ap choute, ou konprann? Ok. Avèk yo fè mizik, fè feat avèk lòt atis m te genyen pou m te fè feat avè yo, e mouvman sa yo m ap fè. Ok. Kounye a la, Blaze One toujou ap travay ak menm staff la. Si gon moun pou book Blaze One, se kiyès moun yo ap jwenn? Èske y ap toujou jwenn Gates oubyen gen lòt ou fè staff la pi laj, gen lòt entegrasyon? Paske w ap viv bò isi a kounye a. Bon, nou gen plizyè nimewo. Sa vle di si moun nan tcheke nou nimewo, li tcheke nou li pa jwenn nou. L ap kite mesaj epi a la minit nou l, ou konprann? Ok. Bon, bon, nou gen staff la, nou gen plizyè moun. Sa vle di se moun yo kontakte pou pwogram lan. Te gen dwa se ou menm. Ou konprann sa m ap di w? Yep. E konsa l ye. M pa tande sa w di a non. Men sa m di w, mwen di w konsa, staff la men kòman li ye. Sa vle di, on moun gen dwa, se yon moun ki nan staff la li kontakte, epi moun nan li menm, li konn konbyen Blaze One jwe deja. Ann di staff la ka gon 7, 8 moun. Moun nan, yo rele X nan mitan 7, 8 moun nan. X gentan konnen Blaze One si l ap deplase, men kòman l ap deplase, men kòman. Sa vle di, moun nan pa bezwen pale avèk Blaze One, depi l pale avèk X. Staff la bagay la fèt, bagay yo ap fèt. Tan pou l bezwen, tan pou l bezwen. Kounye a lè tout bagay fin regle, kounye a la yo rive sou mwen. Ou konprann? Ok. Kounye a la, nou pral sanse fini menn. E si w ta gen yon mesaj e pou tout jèn k ap fè rap yo menn, se ki mesaj li ta ye menn? Bon, mesaj mwen pou jèn yo, se plis fè bagay ki pozitif. Ok. Paske toutotan w fè bagay ki pozitif, ou gon bon rekòlt. Ok. Ou gon bon rekòlt pwogrè. Lè w fè bagay ki pozitif. Lè w fè bagay ki negatif tou, lè se bagay negatif ou fè, bagay negatif yo vin ap swiv ou. Ensi ke bagay pozitif. So, prefere se bagay pozitif ou fè ki swiv ou, ou viv avèk respè w, ou respekte tèt ou premyèman, ou respekte pwochen w. Èske w wè sa m ap di w lan non? Ou konn sa pou w fè, ou konn sa pou w di, paske w gentan konnen mouvman w ap fè a, ki mouvman li ye, ki non yo ba li. Ok. Ou konprann? Epi pou avanse, paske tout bagay yo se respè, se vokasyon epi se travay. Ou konprann sa m ap di w lan non? Enpòtan. So, tout atis, swè m pou nou, mo m pou nou se sakrifis epi respekte moun. Respekte paran nou si nou still gen paran n ap viv avèk paran. Epi, si edikasyon w ba li fèb, ogmante edikasyon w, fè etid, aprann, etidye, pa sèlman rete rete sèlman ap fè rap. Fò w gen lòt bagay pou fè, pou kole avèk rap la. Pou bakòp rap la. Ou konprann? Paske ou gen dwa ap fè rap, se ou menm ki ka bakòp tèt ou. Se sa w te aprann nan, se sa w konn fè pou w viv la epi avè l, ou konprann, ou ka bakòp tèt ou. Tout fwa ou pa ka jwenn yon moun pou bakòp ou. Èske w wè sa m ap di w la? Enpòtan. Alèz. Paske w ap wè gen anpil a, ou pa konnen gen anpil atis nan state la, majorite rapè nan state k ap sòti pwojè yo, se yo menm ki sòti pwojè yo pou kò yo. Oh non, paske state la pa menm jan Ayiti. Fò w al travay paske, e pa pou pwojè yo sèlman paske bil yo pa piti baz. Alèz, ou konprann. Bil yo pa piti menn. Enben Belson, m ap rete pou m remèsye w baz. M pa t janm doute de talan w menn e felisitasyon paske s on lòt Blaze One totalman. Paske nèg yo toujou di lè atis yo vin nan entèvyou yo toujou pale yon lòt jan. Paske m wè s on lòt Blaze One avèk yon tout moral. S on Blaze One ki konprann bagay la pi byen. S on Blaze One tou ki konprann si li met plis. Mwen menm mwen remèsye w menn, menm si w te vin anreta baz, ou te prèske absan wi papa, moun yo te konn di, moun yo te manke di e fo afich m bay wi. Non, m pa t absan, telefòn mwen te yon kote. Ok menn, m ap rete pou m remèsye w baz, e on lòt show baz, lè m vin Miami n ap chill menn, pa gen pwoblèm non baz. Pa gen pwoblèm frè m, one love frè m. Alright. Ok baz, pa gen pwoblèm, ok. Ah, big up. Ok. E n ap di tout moun, se te avè nou Blaze One, e misye fre, misye vin fre anpil, ou konnen, bras ap tonbe, nèg ap chanje menn. Kòb pa chè, n ap di tout moun, men mwen oblije ale, show a, demen si Dye ve, m pral moutre nou kiyès m ap gen demen si Dye ve. Bon, m lage l anba show a demen si Dye ve, m ap moutre nou kiyès m ap gen demen. Kote li, kote li, kyèt, li genlè pa la non, kote li, ah, demen genlè aprè m ap poste l, m te sipoze gen flyer a la wi. Demen, rapid, sajès, pral lage l rapid la, demen se m ap moute. Bon, demen, demen, bèl live, pa gen pwoblèm, Wendy, demen m ap gen D-Ozzy. Demen m ap gen D-Ozzy avè nou. Samdi m ap gen Trajik. Epi dimanch, m ap gen yon fam dafè ki se, m poko ba l non l, rele m pou m di yon bagay avan w ale. Pa gen pwoblèm, o Saj, ban m rele l, ban m rele Sajès non. Ban m rele.